Mèt koupe la pati la. Konbyen la la, patwon? Bay 100 goud. Tout kòb sa? Kòmsi se pa pitit zòm nan m ye, bon e pitit nou m ye, hein? Okontrè e gratis nou te ka fè l pou mwen. Wi m konnen l piti men kanmenm. Si chak ti sa nou konplete ansanm l ap vin fè anpil. Nou konn bagay yo, nou pa ouvè talè. Enben ok, ok, ok bòs. Mèsi. Anfòm. Veye lè woulo. A e tan kay kò bay la. Parese misye ye. De ti bout bwa ou pa ka pote. Parese. Ou pran travay ou pou mwen. Mete ba ou la papa. Premye tan, ou rale tèt la. Rale kò a, ou pran kèk kout mayèt la. Sa son sistèm li ye menn. Son sistèm yo enplike ba nou menn. Enben ti nèg a ti mesye, sèl konsèy ke m ka ba nou, se nou menm ki avni peyi a, dayè se nou menm ki jèn. Ou konnen n ap viv nan geto a, e kòmsi n ap viv nan yon fanmi. Ou konprann? Pandansetan n pa gen yon djòb pou n ap travay chak jou, pou n ap, pou n konnen n gen yon kòb n ap resevwa chak kenzèn oubyen chak mwa. Men nou menm anndan geto a, Bondye ban nou yon zam, oke, ki, pou nou gen yon ide ki ale pli lwen pou nou kapab kreye. Gen la. Konsa m di w lan pou l pa, pou l pa, pou bèt pa. M pa ka ba w pate monchè. Gade, gade, ooh, gade latrin. Oh, m jwenn yon bagay papa. Claudel, m gon sachè nan pòch mwen. Pwoblèm lè m ale kote m wè gen dekonm yo m al dèyè travay. M tou mete nan lespri m pandan m ap chache a, m ka rive se yon moun ke m jwenn yon zo tèt, m jwenn yon zo pye moun nan atè a. Epi pafwa tou si m jwenn jan de bagay sa yo, m ka menm kreye a avèk yo. Kiyès k ap fè l? Kiyès k ap antre anvan? Kiyès k ap fè l? Antre Polo. Antre non. Fòk gen yon nèg ki pot nouvèl la. Kèt non, ebyen m ap rete. Sa k pi enpòtan an, ann verifye sa n gen deja. Pou wè si n ap ka fè travay yo. Gentan 11 è wi. Sa m gentan gen baz. Sa li menm l ap ka fè yon chapo. Li ka fè zèl nan do a tou. Wi, ou ka mete l nan do men l ap fè yon chapo. M jwenn chapdèl la. Monchè ann ale nan demen. Tout ap ba mò men. Jodi a m pral chita la nou byen pran sanm. M pap ba w manti, m pap sou chache non. Solèy la cho menn. N ap vini nan maten, nan maten. Nan maten. A se sa m pral fè, m pral fini grenn pyès la ke m te kòmanse a. Sa bon. Sa bon. Ok. Exanp. Sa m ap fè la la. Ap koupe cheve pou li. Peyi yo nan men yo fè sa yo vle avèl. M pa bezwen grad syèl pil bagay wo nan peyi a, e pa sa yo k bèl. Bonjou. Se m bezwen se pwòpte, m bezwen dlo man. Nou bezwen edikasyon. Nou bezwen elektrisite apre sa. Epi pou nou viv menn. Yè m gen yon zanmi m ki rele Adlè, swadizan ke lapolis mete l kouche, rale zam sou li, koupe djed nan tèt li. Poukisa moun nan granmoun menm? Mwen menm m pa pral nan yon medya, m pral di moun pral gade figi m, m pral sible tèt mwen. Men menm alèd de sa m ap fè a, m ka pote yon mesaj pou m di ke sa m ap fè a pa bon. Pa egzanp, Kò w se pou ou, granmoun, ou fè sa w vle ak kò w. M ka pèse nen m, sa e moun nan si l pèse nen l, moun nan pèse zòrèy li. Konsa moun nan ka deside l koupe zòrèy li, l koupe yon pwent, ou pa gen anyen pou di a moun nan, moun nan ka kite cheve l long menm. A koupe cheve papa w! Lè w lanmò, si w bezwen koupe cheve, a koupe. Ou konnen paske n ap viv nan geto, n ap viv nan zòn defavorize. Si w bezwen koupe cheve. Yo toujou ap peze nou, yo toujou di a moun sa yo, sitou lè w wè yo dje, dèfwa yo di yo se vòlè. Si w bezwen koupe cheve, a koupe cheve papa w! Yo pa janm konnen anndan geto a, nou gen yon pakèt talan, nou gen yon pakèt trezò kache nan nou menm. E lè yo sòti sou trezò kache sa yo, yo wè se bagay mèvèy. Ah bon? Men pa kont, m pap janm kite geto a. Geto a se pou mwen li ye, fò m travay pou m met geto a nan lòt figi. Fò m travay pou m transfòme geto a. Enpi, lè lemond antye ap gad geto a pou yo di, waw, nèg sa yo, anndan rezistans, nèg sa yo, jèn sa yo se avni peyi a.